Te kwè se de sèl Afrik nou ye. Poukisa nou pa ka viv menm jan avèk Afriken yo? Jan m wè Afriken yo konn viv, yo gen inyon antre yo, youn renmen lòt, youn ta renmen wè lòt avanse, poukisa nou pa ka konsa tou? M pral esplike w. Kote m ap viv Brezil la, gen yon pakèt Afriken k ap fè komès. Yo tout ap vann menm bagay. Ou ka wè gen nenpòt 5, 10 yon sèl kote y ap vann. Si yon kliyan vin achte nan men youn, sa kliyan mande a l pa genyen l, li pral pran l nan men lòt frè parèj li a, li vann kliyan pou l fè frè a fè kòb la. Men si se te nou menm, nou pa t ap panse konsa. Nou t ap plis panse pou n detwi lavi frè parèj nou an k ap vann menm kote avè nou an. Anplis, m wè gen yon pakèt polemik n ap fè sou TikTok. Ti kaka sa kap pale moun Brezil mal la, m vin pale avèw e chili ou ye, m fè 3 zan chili m konn reyalite a, m pral pale avèw ok. Lèw tande map pale de Brezil nou pa fè kòb tèlman men nou viv kòm moun ok se lè nèg chili vin Brezil yo wè kote moun viv, kote yo trete moun kòm moun. Nou nan grangou Brezil se vre kòm e sa w di, blan pap desann bis pou nou pou santi fò. Nou pa fè gwo kòb men ti kòb nou fè a nou konnen pou n achte yon pafen avè l, nou konnen pou n achte yon deodoran ladan l. Pa janm wè Afriken ap fè jan de bagay konsa. Sa k Brezil, sa k Chili, sa k Sendomeng, sa k Ozetazini, nou toujou ap kreye yon pakèt polemik, yon pakèt gè antre nou ki pap itil nou anyen. Nou tout deyò pou menm koz. Poukisa n pa met tèt nou ansanm pou n viv nan inyon youn pou lòt, pou nou viv youn renmen lòt, pou youn ede lòt avanse olye n ap fè tout polemik sa yo k pap itil nou anyen. Nou nan venteyinyèm syèk, li lè li tan pou n chanje mantalite nou, e sa k fè peyi nou pap janm chanje, nou toujou kenbe menm mantalite fè tenten an. Li lè li tan pou n sispann. Pou nou sispann viv chen manje chen, pou nou viv youn renmen lòt, pou nou viv antanke frè ak sè, pou nou viv lan inyon youn pou lòt. Paske nou tout se Ayisyen, nou tout deyò pou menm koz, pa gen anyen pou n ap fè polemik la. Nou di nou se desandans Afrik, se pou n viv tankou Afriken yo.